Ti zanmi Dadou yo, men Dadou antre lakay nou maten an pou yon lòt pi bèl videyo ankò. E ou konnen, lè Dadou antre lakay ou, ou konn se bon bagay Dadou pote pou ou. Ebyen, nou pa mande m kont, Dadou pral depoze pou nou. Kite m salye nou avan. Bonjou ansanm avèk ou menm ki pral gade videyo sa. E bonswa tou ansanm avèk ou menm. Sa depan lè videyo a ap rive lakay ou. Nou di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la. E ou menm ki poko abòne ak chanèl la, n ap mande w fè sa, ke ou p ap regrèt si w abòne ak chanèl Dadou. Se yon plezi yon lòt fwa ankò pou n antre lakay ou maten an. Lè w jwenn videyo a, pataje l. Lè w fin gade l, pa kenbe l pou ou. Abòne, like videyo yo, kite kòmantè pou nou, silvouplè, fè sa pou nou. Jodi a nou vin pale de Ayiti, peyi nou, Ayiti cheri, k ap travèse yon kriz kote bandi vle fini ansanm avèk peyi a. Kidnapè ap triyonfe nan peyi a, nan yon sèl grenn jou, ou tande 10 moun kidnape. Èske fenomèn kidnapè sa a, se yon plezi l ye? Se yon dousè l ye pou moun? Mwen pa kwè sa. Menm doktè nou pa gen nan yon peyi kounye a pou ti grenn doktè nou gen nan yon peyi pou nou pran ni, pou n ap kidnape yo, enfimyè pou n ap kidnape yo. Nou menm bann kidnapè sa yo, lè nou malad nou bezwen swen. Fòk gen doktè pou ba nou swen. Fòk gen enfimyè pou pran swen nou tou, pou swanye nou tou nan lopital. Enfimyè yo pa touche tou. Se nan lopital jeneral y ap travay. Yo nan menm bato avèk nou, menm jan nou grangou a, menm jan pitit nou pa ka al nan gwo lekòl la, e konsa yo ye tou. E paske yo renmen peyi yo ap travay, y ap ede pèp yo. Ok? Sispann mete lavi doktè, moun k ap travay nan domèn sante an Ayiti, sispann mete vi yo an je, sispann kidnape yo. Nou bezwen yo tou. Yo se moun tou. Yo pa gen lajan menm jan ansanm avèk nou. Si nou bezwen ale, ale nan kolonn moun banm yo. Ale nan moun k ap dirije peyi a. Pati de nan chak moun nou konnen ki ap dirije peyi, ki mete zam nan men nou yo. Se nan ras yo pou n ale, se pa moun yo k ap ede peyi a pou nou vin pran, pou nou kenbe, pou n ap manje, pou n ap kidnape. Lavi moun pa enpòtan nan peyi a. Kote tout jounen manifestasyon, mande manifestasyon sa yo, kisa l ap regle, ki chanjman l ap mennen? Nou nan 2021. Chanje modèl tenten sa n ap fè an Ayiti a, politik sa n ap fè an Ayiti a. Dat n ap goumen, dat n ap kraze, dat n ap mete dife. Anyen pa janm rezoud. Vin avèk yon lòt politik santi bon, fè l yon lòt jan, fè l yon lòt fason. Chita pou nou reflechi. E frè nou ye, e sè nou ye. Nou se yon sèl nasyon Ayiti a. Nou pa de, nou pa kab goumen antre nou menm ankò. Nan pwòp peyi nou. Sa fè wont, sa fè lèd. Se pa lòt nasyon k vin atake nou. Se pwòp nou menm ankò ki atake pwòp frè nou ak sè nou nan yon peyi. Nou okipe vòlè ki gen lajan nan men yo, k ap ba nou lajan, achte gwo zam ba nou, voye achte zam aletranje, Sendomeng, tout kote nan ti Anti, pou vin pote ba nou pou n ap manje frè nou, pou n ap tiye frè nou. Li lè li tan pou nou repanse. Opozisyon al chache yon kwen w mete kò w, mwen di w sa deja, nou pa gen anyen n ap regle, se yon bann valpa, yon bann voryen nou ye. Nou fon manifestasyon, antre nou menm ankò n ap goumen ladan l. Ki egzanp nou ye? Kisa nou vin ap bay pèp la la? Se nou menm ki fè pèp la fou, ki fè pèp la pa gen chwa. Li enève, pafwa l al vote moun li pa dwe vote vin mete sou pouvwa. Se sa fè Ayiti nan sa l ye jodi a, Ayiti tounen nan kriz li ye, li tonbe nan kriz li ye a. Opozisyon, dat w ap goumen, dat w ap fè tenten, dat w ap fè barikad, dat w ap mete dife, kisa nou regle? Depi 2004 n ap goumen, nou pa fè anyen. Nou pa bay anyen. E nou pa prepare, nou pa gon politik ki prepare. Nou pa gen plan A ni plan B nan men nou. Nou pa konn sa n ap fè a. Nou jis ap voye moute, nou jis ap kraze. Nou son bann mechan, tout pitit nou aletranje. Ti malere k pa kapab yo, se yo menm nou bay 100 goud pou al goumen nan lari a, pou al mouri anba bal mawon. Yo fè l, men se pa paske yo gen volonte pou yo fè l, paske yo grangou, 100 goud la pral achte yon ti mamit mayi pou yo, yon ti mamit pitimi, yon ti mamit diri pou yo, pou ba pitit yo manje. Ki fè yo fè l. Pouvwa an plas la ankò. Retire bouch ou sou Ayiti. Bondye fè nou gras, li fè nou favè. Nou pa gen kowonaviris nan peyi Ayiti. Moun nan tout bal, nan tout lamè, nan tout kote, nan tout machin, nan tout bis, moun pil sou pil, nan kamyonèt, tout bagay. Epi jounen jodi a, w ap di kowonaviris an Ayiti? Nou mechan, nou malonèt. Kowonaviris gen pou l antre nan moun k ap dirije Ayiti, k ap di wi, nan gouvènman Ayiti a la, l ap antre pou l toufe nou. Se nou menm ki mechan, se nou menm ki vòlè, se nou menm ki asasen. Men pa gen kowonaviris pou pèp la k ap pase mizè a. Bondye di non, kowonaviris pa pou Ayiti. Se Bondye k fè l. Nou pa ka ap vin bay manti paske nou bezwen lajan. Pou n ap di wi gen kowonaviris an Ayiti, manti, nad marinad, lajan nou bezwen bann asasen. Pouvwa an plas la ankò silvouplè. Voye zye w gade sa k ap pase, tenten grimas k ap pase Ozetazini. Jounen jodi a. Men Ozetazini m tande gen demokrasi lakay li ki toujou ap boure tout kò l, boure tèt li, boure tout pati nan li menm nan lòt peyi. Sitou Ayiti, l pran Ayiti tankou se yon ti sandal l trennen mete nan pye l kote l fè flap flap. Lè l fin mache ansanm avè talon kikit li, l bouke se ti flap flap la l pran met nan pye l. Ayiti sa. Silvouplè, kanpe nou. Repanse. Vin avèk yon lòt politik. Vin avèk yon lòt bagay. Vin avèk yon lòt imaj. Pa kite Ameriken vin di nou men sa pou nou fè. Ameriken pa ka dirije tèt li jounen jodi a men nou nan yon kriz. Demen si Dye ve 20 janvye pa gen moun ki konnen kisa k ap pase nan peyi sa. Tout èpòt bloke, tout kote bloke, y ap fè fouy, y ap fouye moun. Nan tout fredi a sòlda yo pa ka dòmi, yo kaye nan Kapitòl la. Men peyi k ap dirije nou an, kale zye nou. Di, Ameriken nou pa gen lòd lakay nou, nou pa ka frenk vin mete lòd lakay mwen tou. Bann satan pentire. Bann baka, se nou menm k ap souse peyi Ayiti tankou se yon gwo koulèv anakonda. Li lè li tan pou nou sòti nan kriz ou mete nou an, pye ou mete sou tèt nou an. Fwenk retire pye w sou tèt nou. Gade yon vagabon, yon granmoun vagabon ki rele Donald Trump ki t ap dirije yon peyi. Gade sa l fè. Gade devas li antre fè nan Kapitòl, yon bagay ki poko janm fèt nan istwa peyi a. Men Donald Trump fè l. Yon vye vagabon sanzave iletre, yon biznismenn ki t ap fè biznis, yo pran l yo vin mete l sou yon pouvwa ki pa konn anyen de pouvwa, ki pa konn okenn lwa peyi a. Si l te konn lwa peyi a nan lak sa l mete tèt li a, l pa t ap fè l paske l pa konn lwa peyi a. Ebyen, moun Ayiti yo, sispann vote moun ki pa konn lwa peyi a, k ap kraze peyi a, sispann vote moun sa yo. Mwen pa vle videyo a twò long, mwen kite l la pou nou. Si nou renmen videyo a, fè m konnen pa yon kòmantè e pa bliye pataje l, pataje l, pataje l.